So, what's up guys, it's your boy James. It's your boy Samuel. Today we back avèk yon lòt videyo, nou pral pale w de yon tenis ki fèk sòti ki rele Yeezy. Alright guys, so si ou menm ou pa konn sa ki Yeezy a, n ap fè w konnen ke Yeezy se yon tenis ki vrèman, vrèman popilè Ozetazini. Tenis sa li fèt pa yon atis ki rele Kanye West. Epi tou Adidas li menm se li menm ki fè tenis lan. So yeah, nou pral ba w kèk enfòmasyon sou tenis lan. Yeezy sa li rele Yeezy 350. Se yon tenis ki vrèman, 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 vrèman popilè Ozetazini. Te gen yon epòk si w pa t gen tenis sa ou pa t alamòd. Se vre ke tenis lan li fè yon bese kounya men tenis lan li toujou, toujou, toujou rete popilè. So nou pral prezante w tenis lan, pa neglije klike bouton abòne an si w poko abòne ansanm avèk channel nou an. Gon ti klòch ki bò kote l tou, si w kapab klike ti klòch sa, sa ki pral pèmèt resevwa yon notifikasyon chak fwa ke nou menm nou upload videyo nou yo. Alright guys, so nou pral prezante w tenis lan. Kòm w ap gade la, sa se tenis lan ki vini nan yon bwat ki make 350, ki se 350, 350 lan sa se stil tenis lan ki. So, si ou menm ou pa konnen, si ou tande yon moun di w Yeezy 350, sa se modèl sa ki konsa. Yo rele modèl lan 350 V2. Epi tou, pa akote bwat lan, w ap wè ke li make Boost. Pa dèyè an, li make Yeezy, made by Adidas, adidas.com, Kanye West, epi tout bagay sa yo. Epi tou dèyè bwat lan, yo ba w kèk enfòmasyon sou bwat la avèk nimewo ke tenis lan ye an. So bwat la li fèt konsa, kounya la nou pral ouvri bwat la pou nou kapab montre w kòman tenis lan ye nan bwat lan. Oh man. Alright guys, so sa se bwat lan ki ouvri konsa, kòm ou kapab wè la. Kòm ou kapab wè la, pati sa li kapab soti. So n ap mete pati sa akote pou nou kapab montre w. Ya, bwat la gen yon papye ki anndan l ki ede w pwoteje tenis lan. Sa se papye an sa, epi tou, lè w retire papye an, sa se tenis lan ki parèt konsa. Alright guys, so, kòm ou kapab wè ke sa se tenis lan, tenis lan se yon tenis ki tou de jòn epi tou pa akote an la gen yon pati ki an wouj, kote ki make 350 V2. Epi tou anba tenis lan gen yon pati ki an blan, sa se boost ki nan tenis lan. Si ou menm ou pa konn sa ki boost lan, se yon bagay ki pèmèt ke tenis lan li rete dous nan pye w. So, depi tenis la nan pye w, se kòmsi se te yon zòrye ki te nan pye w tèlman ke. Yes, kòmsi se sou matla w t ap mache tou. Tèlman tenis lan dous men. So, sa se tenis lan sa, epi tou anndan tenis lan li make Adidas Yeezy, epi tou ki gen sin Adidas lan sou li. Epi tou kisa ankò, tenis lan, yeah, tenis lan gen yon ekip ti kawo ki pa anba l kòm ou kapab gade kounya la. Epi tou gen yon ti bagay ki dèyè tenis lan, kòm ou kapab gade la, sa se li menm ki nan tenis lan. Epi tou, yeah. So, pa tèlman gen twòp bagay ke nou kapab di w sou tenis sa. Epi tou gen yon bagay ki anndan tenis lan ki pèmèt ke tenis lan rete anfòm. So, sa se kèk papye yo mete anndan tenis lan. Se just pou tenis lan ka kenbe fòm li, right? Yeah, tenis lan vrèman, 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 vrèman bèl men. So, trè klasik, trè nòmal. Sa w panse de li? Yon bèl tenis, trè klasik, trè nòmal. Ou ka mete l a nenpòt jeans, l ap trè, trè klasik nan pye w, sa m di w lan. Yeah, li E nou pral montre w li lè nou mete l nan pye w. Yeah, guys. So, yeah, nou pral montre w kòman tenis lan ye lè nou mete tenis lan nan pye nou kounya la. Alright guys, so kòm ou t ap gade la, sa se tenis lan nou te montre w kòman ke tenis lan li ye nan pye nou. Tenis lan li vrèman vrèman bèl. Se vre ke ou pa ka mete tenis lan avèk nenpòt bagay, men si ou menm ou konn abiye, so w ap kapab abiye ansanm avèk tenis lan. Si mwen mwen t ap mete l, m t ap mete l ansanm avèk yon mayo nwa oubyen yon jeans nwa jis pou mwen kapab M t ap mete l tou de nwa. Match koulè a. Yeah, oubyen ou kapab mete l avèk yon mayo blan tou. Yeah. Yeah, si m t ap mete l, m pa t ap janm mete l avèk yon mayo ki koulè sa paske m pa vle twòp koulè a parèt. So. Gen nèg ki gen dwa mete, wè sa m di w lan. Sa selon se gou w. Yeah, m pa t ap janm mete l avèk yon kòmsi yon mayo ki koulè sa paske imajine w mete yon tenis koulè sa aprè sa w mete yon lòt mayo koulè sa, e kòmsi m ta di w e nan kanaval ou prale. Sa dwa vin twò somodo, jan yo di kreyòl la. Yezo. So, se la n ap mete fen avèk videyo a. Yeah guys, so si w ap gade videyo an ou poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an. Lè w fin klike bouton abòne an, gen yon ti klòch ki bò kote l, si w kapab klike ti klòch sa, sa ki pral pèmèt ou resevwa yon notifikasyon chak fwa ke nou upload videyo nou yo. Ou p ap miss out, just abòne avèk nou. Yeah, non pa m se Samuel Dave. Non pa m se James. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Yes, peace out. Peace out.